M espere ke nou anfòm. Sa fè bon ti moman depi m pa fè videyo sou chanèl la. So guys, m mande nou anpil eskiz pou sa. M panse ke m gen plis ke 2 zan depi m pa janm poste. Rezon an se paske te gen yon pakèt chanjman nan vi mwen. Sa vin rann ke mwen pa t vrèman enspire pou m fè videyo. Paske youn nan bagay ke m toujou di nou depi lè m te fèk kòmanse chanèl la, m te toujou di nou konsa ke mwen fè videyo pa enspirasyon. Se sa k fè mwen pa janm fè videyo pou m voye monte, ni pou m di sa moun di. Men mwen di bagay ki soti anndan kè m, epi mwen fè videyo atravè de eksperyans ke mwen fè. Paske si yon moun ou pa pase yon stad, ou ka toujou bay konsèy, men se lè ke ou te pase moman, w ap konnen vrèman kòman w t ap reyaji nan yon seri de sitiyasyon. Se sa fè mwen, m toujou pran le tan pou m fè videyo m yo selon sa ke m viv e selon kòman mwen wè de bagay. But mwen plis fè videyo selon sa m viv. Jodi a m vin pale nou de yon videyo ke mwen abitye fè sou chanèl lan deja. Mwen jis ap refè l pou nou ankò. E si ta gen kèk moun ki ta bliye, m panse ke videyo sa ap ede yo. Jodi a m vin pale nou de kèlke metòd ke nou kapab fè si nou ta anvi fè planin. Lè m ap pale de planin, pou moun ki pa anvi fè timoun. Si ou menm ou ta renmen fè pitit, m ap fè yon lòt videyo pou m pale de sa pou ou. Paske se sou chanèl sa, se solisyon ke nou pote. Jodi a m pral pale nou de 3 metòd de planin ke nou kapab fè. Dabitid, m toujou pran le swen pou m pale nou de planin natirèl. De bagay ke nou ka fè natirèlman, ki pa gen ankenn efè segondè. Men jodi a m pral pale de 2 bagay, de 2 tip de planin ke nou kapab fè natirèlman, epi gen youn ki pa natirèlman men ki se medikal. Premye metòd planin ke w kapab fè natirèlman, m panse ke m di sa sou chanèl la deja, se itilize pèsi. Pèsi a trè bon, ou kapab bouyi l chak maten pou bwè. Kèlkeswa ou ta al nan relasyon, kèlkeswa ou pa ta al nan relasyon, ou ka still bwè pèsi nan maten. Pèsi a trè bon. Dezyèm bagay ke ou kapab fè, se lè moun nan fin ejakile, ou kapab achte yon antikonseptif ke gen peyi ki rele l Emergency, gen peyi ki rele l Evital, tankou Sendomeng, mwen konnen l te rele Evital. M panse ke Ayiti, li ka gen yon lòt non. Ou ka toujou tcheke l. Se yon ti konprime trè piti, li menm jan avèk konprime Sipotadin nan. Ou kapab pran l nan granm maten. Pa kite 3 jou pase. Ou ka pran l nan yon jou, nan jou di, si ou te fè sèks nan sware oubyen nan menm jou an, ou ka pran l disi demen si Dye ve. Pa kite 3 jou pase. Pa kite 36 èdtan pase. Make sure ke ou pran l avan 24 èdtan oubyen nan 24 èdtan. Lòt metòd ke m vin pale w, se metòd ke mwen menm nan moman an la mwen genyen, ki rele DIU. DIU. An anglè. Ya, li se D, I, epi U. Li trè bon. Konsa tou, nan kèlkeswa bagay la, gen efè segondè. E chak moun li petèt ka fè yon efè segondè sou ou diferaman. Mwen pral montre w sa ki DIU a. Pou w kapab gen yon ide. Men li. Se yon ti, li tankou yon ti bwa, m pa konnen si nou wè l byen, ke yo mete nan vajen w. Vwala. Ke yo mete nan vajen w. Ke spèm p ap ka pase, paske li koloke egzakteman nan de, anndan vajen w. Pou spèm nan pa pase. Efè segondè ke li genyen, se ke lè ou fèk fè l, mwen di sa deja, ke chak moun li kapab fè yon efè segondè diferan. Gen moun li pa fè ankenn efè segondè. Lè ou fèk fin koloke l, li pa gen ankenn konplikasyon, paske se yon bagay ke y ap jis mete nan vajen w nòmalman. Y ap jis siye kote yo pral mete l lan, y ap siye l byen siye, epi apre sa y ap mete l, epi apre sa y ap koud li. Pandan y ap koud li a, w ap santi kèk ti kranp. W ap santi yon ti kranp. Lè m di kranp lan, paske yo pa ba w anestezi. Li pa fè mal paske se pa yon gwo fil ke yo pral koud anndan w. Se jis, y ap jis ba li, li pa brile. M p ap fè manti paske mwen menm tou m se yon moun ki kapon. Si l te fè mal, m t ap di l fè mal. Ou jis santi yon kranp, ou jis santi, kòm m te ka di sa, yon sansasyon. Pou moun ki konn gen règ yo, ou konn santi gen yon moman, ou santi ou gon pouse, pandan ke se pa pouse li ye, se konsa ou santi w. Epi apre sa, w ap gen pou bwè medikaman pou doulè, e avan ou fè l tou, y ap ba w medikaman pou doulè. So, apre sa, ou p ap janm gen, gen moun ki pa janm gen règ yo pandan yo fè l, gen moun tou ki wè règ yo. Li pa gen okenn efè segondè nan sans kote ke ki pral ba w maladi, nope. Epi, se yon bagay ke yo ka retire nan nenpòt kèl moman ke ou vle a. So, pou mwen menm, li trè bon. M panse ke kèlkeswa ou poko gen timoun, kèlkeswa gen timoun, ou kapab fè l. Mwen ta konseye w mande enfòmasyon sou li avan menm ke w fè l. So, mwen m vrèman renmen l. E m pa regrèt ke m te fè l tou. M panse se sa. M panse si nou bezwen plis enfòmasyon, nou kapab kòmante anba. Epi, m ap reponn nou. Mwen swete ke nou retounen sou chanèl lan. Pa bliye pataje videyo sa avèk de twa moun. Epi, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou. Bye bye guys.